Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Pa mal, e ou menm? M anfòm wi. Alò, eskize wi si mwen apwoche w, si toutfwa ke m ta deranje w. Non, w pa deranje m. M wè w chita, ou vrèman tris. Donk, èske m ka fè yon ti apwoche w, silvouplè? Kapab. Ok. M wè w chita, ou vrèman tris. Donk, sa vrèman ban m pwoblèm. Paske se pou la premyè fwa m wè Lizanj tris nan eta sa. Donk sa k pase menm, sa k ap travèse w ki fè w ap panse konsa? M pa vrèman gen yon bagay ki fè m fache non. Men jis ou pa konn wè kòmsi lè yon moun kòmsi ou te renmen ansanm avè l poutan bagay la vin pase yon lòt jan. Bon, an mon reyalite, m konprann sa k ap travèse w, m konn sa w ap viv. Men si m ta pran ti tan pou m ta rakonte w sa ki rive m, donk, m pa kwè jounen an t ap sifi. Donk, e pa eseye panse avèk yon bagay ki deja pase. Pa kite yon bagay ki pase domine w. Donk, pito e, ou jwi de lenstan prezan. Ok? Jwi sa ki vin jwenn ou. Pa jwi sa ki deja pase. Alò, m pa konn si sa ap deranje w, si toutfwa ke m ta pran yon 2 minit pou m pale ansanm avè w, paske. Non, l p ap deranje m. Ok, m pa nwi w si m ap pale anpil nan tèt ou? Non. Ok. Èske sa p ap yon pwoblèm si toutfwa ke m ta zanmi w? Paske ou pa konnen m, mwen pa konnen w. Donk, m ta renmen gen yon konvèsasyon ansanm avè w, jis petèt, m kapab ede w nan sitiyasyon ke w ap simonte a, m kapab yon pi bon zanmi pou ou, on ne sait jamais la vie. Ou serye? Wi. Pa ki mwayen ke ou pral ede m nan? Bon, petèt arive, m gen dwa ba w kèlke konsèy ki ka ede w simonte pwoblèm ke w ap travèse a. Ok, wi, ou ka simonte pwoblèm ki ap travèse m yo. Fòk ou gen yon kominikasyon avèk moun sa tou. Egzat, se sa k fè m mande w èske m ka zanmi w. Donk kounye a si w dakò, w ap jis ban m nimewo telefòn ou epi n ap rete an kontak. M pa gen telefòn. Oh, sa di. Men èske pa gen kèk moun bò lakay ou ki gen telefòn, ki alèz avè w oubyen moun lakay ou tou sa? Non, mwen pa alèz avèk. Manman w, papa w, frè w? No. Ok, men poukisa w oblije ap rape m konsa? Donk, èske se sa ke w ap travèse a ki koz ou fewòs konsa oubyen? Non. Konsa w ye menm? Bien sûr. Waw, sa fè m plezi. Sa vle di, an bon tèm, ou se yon moun ki strik. Wi. Waw, mwen renmen moun sa yo anpil, moun ki strik yo. Donk, men, menm si m pa ta gen nimewo, men èske m ka kite nimewo m nan men w, jis pou n rete an kontak? Bon m pa gen telefòn, a ki mwayen m pral fè prete yon telefòn pou m mande yon minit? Ok cheri, ban m vin dwat avè w. Donk si m te gen nimewo w, m t ap vrèman kontan. Men piske w pa gen telefòn, m oblije tou di w sa m ap di w la. Depi anlè pandan m ap vini, sensèman, ou epate m. Gen yon bagay lakay ou ki atire m. Donk, m pa wè lechwa pou m ta pase san ke m pa apwoche w. Donk, pou m ta mande w kisa w genyen paske w tris. Sa se premye pati. Epi dezyèmman pou m ta gen nimewo. Donk, kòm ou pa gen telefòn, m oblije tou avwe w santiman ke mwen gen pou ou. Serye? Ya. Pou le moman m pa, may mwen pa an pozisyon. Ok. M konnen w ka wè sa etranj, paske se pou la premye fwa m wè w. Donk, m pa konnen w, se sa w pral di nan may ou. Men yo toujou di, lanmou se pa sa yon moun konn de ou, men se sa yon moun santi pou ou. Donk, se pa sa m konn de ou a oubyen sa w konn de mwen an ki enpòtan. Donk, se sa m santi pou ou a ki pi enpòtan. Donk, afè ap panse de yon bagay ki deja pase, ou pa konn lavi cheri. Byen petèt arive se mwen menm Bondye voye sou wout ou pou ede w nan tout sa ki kòmsi ap travèse w paske m gen mwayen, m gen bèl kay, m gen machin, m gen lajan. Se pa mwayen ki enterese m. Donk, petèt m ka ede w nan tout sa yo. Non, se pa mwayen ki enterese m. Se pa kòb ki enterese m osi. Waw. Se pa kòb, men se lanmou. Men se pa sèlman kòb m gen, m gen lanmou pou ou sa. Non, sa ka rive w gen lanmou pou moun nan, poutan ou jis anvi vin gaspiye l pou tan malè. Bon, m t ap santi l t ap yon gwo krim si m ta gaspiye yon moun ke m renmen. Wi, se konsa lavi a ye. Bon, pa panse kòmsi sa yon moun te di w pou l te itilize w, donk mwen pral di w, paske tout moun pa menm. Donk yo toujou di se nan eseye w ap konnen sa ki bon pou ou. M pa kwè nan sa w di a e m pa dakò l tou. Waw. E kòmsi m wè w mete m nan menm kad avèk ex ou. Donk, m pa vle sa. Non, m pa di sa non, men m pa dakò. Kisa, ok, kisa pou m fè menm pou w ta aksepte m? Mesye, e pa nan wout ou prale, al nan wout ou, mesye. Ou vin kwaze m sou wout mwen, mesye, epi w ap vin di m sesi sela. Mesye, al nan wout ou! Kounya men manzè ekri m li di m l ap vin la, sa m pral fè la mesye? Kisa m pral di l la menm? E kote l gentan pale de bay telefòn sa la, fò m ta ka bay ba l telefòn nan. Bonswa cheri. Oh, bebe. Sa k ap fèt bebe? Sa va non, nou la n ap gade. Ah, ou konnen sa fè kèlke minit la m t ap tann ou. Ah, ou konnen, te gen ti blokis nan wout la. Ok, tout bagay anfòm? M pa fin anfòm non. Mwen m pa tande w, sa k pase? Ou la mwen m la, ou konnen akoz de telefòn mwen. Ou konnen m bezwen chanje telefòn mwen. Wi, m sonje ou te pale sa ansanm avè m, men sof, bon, m ka, ou ka ekskize m. Bon, ou konnen papa m menm ki te gen pou l te voye yon mwayen pou mwen, just li potko voye l, e sa k fè ke m pa tou mache a telefòn nan pou ou. Nan kisa m pral eskize w la? Bon, e telefòn nan m vin dèyè, se pou plis telefòn nan ki fè m vin la. Plis telefòn nan byen. Wi. Sa vle di m pa enpòtan pou ou ankò? M pa di sa. Bon men si m pa gen telefòn nan, nan ka sa, sa m ka fè cheri? Sa yo pral konnen cheri, w ap fè tout mwayen posib, tout sa k depan de ou pou ban m telefòn nan. E si m pa ka ba w telefòn nan, a vle di ke poutèt sa sèlman ou inyore m? Jiska mentnan e pa nan bouch mwen sa sòti non. Men nan ka sa, kisa m ka fè? Paske m pa gen telefòn nan la pou m ba w. E li m vin dèyè. Sa m bezwen chanje l. Wa wè, ou wè ki mòd telefòn ki nan men m? Men cheri, si m pa gen ou ka konprann mwen. Konprann ou? Konprann ou nan kisa? Deja, men si m pa gen l nan men m pou m ta ba ou l la pou le moman, ou ka pran yon ti pasyans tou kout. Ou wè, ban m di w yon bagay. Ou wè apati de jodi a, bliye nimewo telefòn mwen. Kòman sa? Pa rele m sou telefòn, oke? Sa k fè sa? M fini. Sa w wè m di an, m fini. Si w wè w pa ka ban m telefòn nan, bliye nimewo telefòn mwen, pa rele m, oke? E pa mwen w te renmen tout bon, cheri? Kèt man. Pou yon senp bagay konsa, manzè just chwazi inyore m dèske m pa tou mache ak telefòn nan pou li. Sa demontre m ke manzè pa t renmen m tout bon. Waw. E m garanti w se sèl fi men m vle ki pou akonpanye m nan tout chimen. Sa fè m plezi ke m gen w kòm mennaj. Ou se sèl fanm ki kapab fè m rejwi. Machin kite m la mesye. Kòman m pral rekonsilye ansanm avè l la menm? Fuck. sa di non. M pa twò byen anfòm non paske m gen yon bagay ke m manke lakay mwen. Kisa w manke? So, m te vrèman gen bezwen w wi. E ou pa t rele m nan telefòn? Non, paske m panse ke ou te kapab refize apèl mwen. Moun ou panse m ye a m pa konn. So, bon, mwen kanpe w sou wout ou jodi an. Se pou m mande w anpil eskiz pou. Poukisa? Pou sa ki te pase yo. Oh, sa k te pase a, se ke ou konnen byen, li pa t osi fasil kòmsi pou m padone w. M pa konnen si ke m ap ka padone w paske pou le moman m pa an pozisyon pou sa. Men ou ka, kòman m ta di sa? M just, m abese m devan w. Pou le moman m pa nan pozisyon pou sa. Atann, arèt, arèt. Paske tout moun ka fè yon erè. Ou kanpe m sou wout mwen pou sa? Wi, se pou sa ke. So, mwen menm m vle reprann plas mwen ansanm avè w. Pou nou rekòmanse jan nou te ye a. Si toutfwa ke ou ta fè sa pou mwen, m santi pi gwo sèvis ou te kapab rann mwen. Se ke sa w ap di a la, li pa osi fasil pou sa w panse a ta refèt ankò. Silvouplè, èske se ajenou pou m met nan pye w? Oh, jiskaprezan m pa di w met ajenou. Se sa pou m fè, m ap fè. Oh, non, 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 non. Non, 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 non. Pa osi fasil ke sa. Koute, fè m yon dènye chans. Fè yon dènye chans? Wi, sa p ap repwodui ankò. Silteplè.